Pou m ap bwè byè, m ap mete l sou Facebook? Leve men w dwat. Fon ti pase men w anlè. Leve men w dwat. Leve men w dwat. Bon jenn gason la k dèyè a la, la avèk on pantalon nwa, on mayo krèm sou li. Lajan w toujou ap pèdi, ou toujou ap manke kòb nan bous ou. Se pa lave yo lave men w, se pa mal yo fè dèyè w. Se madanm ou k ap leve a dezè di maten k pou al nan pantalon an. Apre sèvis la vin jwenn mwen, m fè yon bagay pou ou pou w kapab kenbe l. Mwen wè gen 6 jèn fi nan sal la la. Tout sa nou fè pou nou jwenn kòd telefòn mari nou, nou pa kapab. Nèg yo malen. Vin jwenn mwen nan biwo, m ap fè yon bagay pou nou. Nou pral ouvè telefòn nan san kòd kounye a. A wi. Men sèl bagay, sa nou jwenn, rete avè l. Sa nou jwenn se pa nou. Paske gen sipriz nan telefòn sa yo. Avan nou al nan telefòn yo, bwè dlo. Vin jwenn mwen apre sèvis la. M al fè nou konn sa k ap pase nan telefòn mari nou. Gon dam la m wè k ap swiv mwen sou Instagram. Wa yon ti kòsaj ble pal sou ou. Gade. Mari w genyen yon dam l ap bay woulib, se ou ki te mande l woulib pou dam nan. Dam sa se file l ap file mari w nan machin nan. Koupe sitirans sa. Koupe sitirans la. Gon dam k ap swiv mwen la sou Facebook live. On jèn demwazèl. Gon nèg k ap file w sou Facebook, se mennaj ou k voye l file w. Se bon zanmi mennaj ou l ye. M pral ba w yon nouvèl. Ou mèt reponn nèg sa w wè k ap file w la. L pi bon moun pase mari w la. Nèg ki pral mari w la. Vin jwenn mwen aprè sèvis la, m fè nèg k ap file w la marye avè w ane sa a menm. Kite lòt nèg la. Mwen gen 73 moun la a. Chak kou yo mete kat sou telefòn yo, yo pèdi ladan l. W ap pede akize machann lapoula, machann pappadap. E pa yo. Se pa timoun nan kay la k ap pede pran kat ou. Se konpayi k vann ou kat la k ap vin ladan l nan nwit, k ap vin nan telefòn ou nan nwit. Pote telefòn yo ban mwen. 73 telefòn, pote yo nan biwo m aprè sèvis la. M pral fè yon priyè sou nou. Konpayi sa pral vòlò gwo midi. Mwen mande pou le mond antye, pou prezidan Lèzetazini oubyen prezidan Ayiti a, pou l pran m, pou l ankadre m, pou l lwe m ak Ameriken. Mwen mande pou.